Nan twou a m al bare lapli, epi mal sèvant yo bare kou sou mwen. Baton, m ap kwililik, m ap antre, poutan m ap antre pi fon, m konnen soti m ap soti. Lè m soti, m wouj a san. Rive m rive nan Mòn Remi, nan baz, Lisifè panse m avèk yon kotèks. Nan 30, nan 30, 35 minit, li gentan geri. Bav Lisifè, ou wè y ap bay losti nan legliz katolik yo, se bav Lisifè. Ou pa ka gen timoun ou. Ou ale twò lwen toujou. Enben, pale m santi m ka pale. Ou pa ka ap kouri konsa. Ou konprann? Se mwen k ap mennen w. Ou konprann? M pa vle sa. Pa kouri. Ok? Pa kouri. M pa vle sa. Wi, sèvitè, m te bezwen pou mèt, m bezwen pou yon bagay pou m te kenbe sa anba. Yeah, te m di w. Ou di m ke plen an se pou te fè setan san benyen. Ya. Ou manje yon chen nan 15 minit. Ya. De chen nan 15 minit. Nan 10 minit. Nan 10 minit. De chen nan 10 minit. Paske dyab ki te sou mwen an te fè m manje anpil. E m pa t moun tou. Hein? M pa t moun tou. Ou pa t moun. Paske m te gen gwo djed tonbe sou dèyè m la. Se lè Lisifè fè twalèt li, epi m pran djed yo, m met nan tèt mwen, epi m met nan chachè m voye vin vann sou mache a. Ki kote ou jwenn Lisifè? Lisifè était mon collègue, nou chita fas a fas. Se te minis li m te ye, nou chita menm kote fas a fas. Minis li? Ya. Kote w te jwenn Lisifè? Kote m te jwenn Lisifè? Nan mond envizib. Gen twa mond envizib. Men Lisifè te kwè se yon espri li ye? Non, Lisifè parèt sou plizyè fòm. Kòman li ye? Li parèt sou yon fòm bouk kabrit, li parèt sou fòm yon blan je vèt. Li parèt sou plizyè fòm. Nou pa ka idantifye. Men kòman Lisifè fè chwazi w a 14 an? Alò, te gen yon moun ki te nan mond envizib, alò Bondye pran l. Tout minis Lisifè pa gen youn ki ret sèvi l. Waw! E m te oblije fache, paske w ap wè m te pran yon kou nan men Telò nan yon mwa janvye, m te fache lè m fin pran kou a, san sèlman m aprann, m te di Lisifè poukisa l chwazi lòm pou vin sèvi l nan vye bagay li yo. Li di ou an ou gen konpasyon pou lòm. M ap di a chak moun k ap gade m la, Bondye pa gen misyon pou okenn lòm pèdi. Misyon se pou tout moun sou latè sove. Men li menm antanke dyab, antre nan 222 chan desperans, antre la, antre le syèl e latè, gon lit. E Satan nan yon lit avèk Bondye, e sa fè anpil kretyen pa ka reziste. E m ap di a tout moun k ap tande m, Lisifè di li gen 90 pousan moun anba men l. Lòt 10 pousan k pa anba men l lan, kite pastè a preche aprè w ap ban m non. Non. Mwen gon 30 minit m ap ale. Non, tande. E m gen anpil bagay pou m pale tou. Tande, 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 tande. Tande. Pastè e pastè m li ye. E pastè m li ye. Ou konprann? Paske lan kesyon temwanyaj yo, gen anpil moun k ap temwanye, gen anpil bagay yo konn ap di k toujou rete yon mit nan lespri anpil moun. Ou konprann? Sa k fè mwen menm ke kounye a lè yon moun ap temwanye devan m, m bezwen konprann byen de fil an egwi. Ya, gen 3 monn envizib. Ou konprann? Donk sa k fè ke talè ou te di m ou te fè setan san benyen an, m pa dakò kouri ak pawòl sa. Ya, ya, ya. Ou ta renmen konprann. Ya. Paske depi m fin sakre kòm minis Lisifè, m pa t gen dwa benyen. Sa vle di, Se te kòm rete an konpozisyon. An konpozisyon. A w ap fouye m la, gen pawòl w ap fè m pale wi. Non, gen pawòl m dwe konnen. Se pawòl yo pou m konnen pou pa gen mit nan lespri moun. Non, w ap fouye m la. Non, mwen menm ou ka pale sa w vle isi an. Ok, m mèt pale li. Wi, m mèt pale. Lè w nan dyab la, ou pa benyen, rezon an se pou w pa t pastè k ap vin pran beny, k ap vin pran don. Ou menm ki demon w lage dèyè w, se kreyòl k ap pale. Ou ba avèk kleren, ou ba l bwè. Lè w fin lave avèk kleren an, distans pou rive demen, si w ap pase la, si moun nan Mibalè, li se gentan pran sant ou. Ou dejenere nèt. Sa di lè nèg la vin pran pren an, ou menm ou benyen, ou fè twalèt deban w ak dlo kleren, ou ba l bwè. Men se anndan l okipe. E tout sa l mande ou pa ka pa ba l, paske anndan l okipe. Mwen pale wi. Ok, se konsa. E se pou rezon sa tou. Donk se rezon sa ki fè ke ou fè 7 an san benyen. San benyen. Ok. Lè w fin manje 2 chyen an kounye a, pou ki rezon? E resèt sa, ki resèt li ye? Ki pwen li ye? Lè m fin manje 2 chyen an, m te gen yon dyab ki rele Ogobalendjo Balizay Batalay. 2 chyen san kwit? San kwit, kri. Ok. Tou kri. Tou kri. Lè w tande m, lè w tande m bezwen san pou m manje. Tankou legliz sa k ap jeni a la, sèlman legliz sa k ap jeni a la gen pwisans, m pa ka pase Mibalè. Si m ta bezwen moun pou m manje Mibalè, legliz ap jeni, m pa ka pase Mibalè. Kounye a kote m ye a m gen pwoblèm, m al anba vant manman chen, m al bwè san ti chen pou m ka bwè. E m ap gade m la, m ap mande kot Bondye pase, kijan m fè la? Kijan m fè mikwo lan? Kijan m fè gen mikwo lan menm? Men kisa w te ye? Ou te ougan? Non, m pa t ougan. Sof ke m te lekòl. Te gen yon jèn gason, papa l te dyab. E papa l vin mouri, Lisifè te bay papa l yon liv. E lè papa a vin mouri, li kite yon liv lakay li. Epi papa a kite liv la, epi misye al nan bifèt papa a, lè papa a fin tere, l wè liv la, epi l vin lekòl avè l. Epi, pandan li zanmi m li ye, m gen aksè nan valiz li, pandan m ap li nan liv la, m vin dyab. Dyab ki te chwazi nan rele Cheva. Lè m pral kite tè sa, se pandan m anba.